Salut mes chéris, mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo diferan videyo pou nou. Kisa ke nou manje nan jounen o Brezil? Pão de queijo, se yon pen ke yo fè nou mete fwomaj ladan, nou manje ak kafe, café da manhã. Apre sa, nou itilize café au lait, café com leite. Café com leite. E tas ke nou itilize a, ou pa ta renmen konn kòman l rele? Xícara. Kiyè, koyè. Kiyè. E ti soukoup ke nou itilize a, li rele pires. Alò, a midi, kisa ke nou manje a midi? Nou manje diri, kòman yo rele dine? Almoço. E kisa ke nou manje? Nou manje diri. Ou pa ta renmen konnen kòman yo rele diri? Arroz. Diri e vyann, carne. Vyann, carne. Alò, kisa ke nou itilize ankò? Nou itilize, nou manje pwa, feijão. Pwa, feijão. Apre sa, nou itilize, nou manje tomat. Tomat, tomate. Tomat. Apre sa, nou itilize pòmdetè, batata frita. Pòmdetè, batata frita. Ebyen, se plat ke nou itilize a pou nou manje. Kòman yo rele li? Yo rele plat, asyèt, plato. Asyèt, plato. Alò, se tout ti videyo sa ke m te pote pou nou, se tout sa ke nou itilize nan kwizin tout yon jounen e ke nou pataje ansanm avèk ou, kòman yo rele fouchèt, fouchèt, garfo. Fouchèt, garfo. Alò, m espere ke w va apresye ti videyo sa, w va like li pou mwen, epi w a kite yon kòmantè pou mwen, kisa ke ou panse? Èske nou byen manje ou pa? Sa ret an kesyon. W va kite yon ti mesaj nan seksyon kòmantè la, like videyo a. E si w potko abòne ak chanèl la, m espere ke w va abòne ak chanèl la. N a vrèman apresye sa. E n a va kontan tou paske ou vin fè yon pati nan fanmi nou. E kouto, kòman yo rele kouto an pòtigè? Kouto, kouto, faca. Kouto, faca. Alò, se ide sa ke m te vin avèk li pou nou. Sa ka rive ke ou pa konnen kisa ke nou manje tout an jounen e kòm dabitid kisa ke nou toujou pran tout an jounen pou nou manje. Ebyen, m vin avèk ti videyo sa pou ou, m espere ke apresye l. W a va like li, kòman ou pral apresye li, w ap like li, ou kite yon kòmantè pou nou, epi ou pataje l. Aprè lè n fin manje, nou bwè ji. Ki ji nou bwè e kòman yo rele ji? Ji. Kòman yo rele ji e ki ji ke nou itilize? Nou bwè ji zoranj oubyen nou itilize, genyen moun ki itilize tou koka, yon bwason gazez. E ou pa ta renmen konnen kòman yo rele ji zoranj? Suco. Ji, suco. Suco de laranja. E vè ke n ap itilize a, kòman yo rele l? Copo. Vè, copo. Ebyen, alò se ti videyo sa yo ke nou pataje avèk ou, apresye li, like li, abòne a chanèl la. Abòne, aprè kèlke zè de tan, kisa ke nou itilize? Nou itilize yon ti te, ou pa ta konnen kòman yo rele te, chá. Te, chá. Te, chá. Aprè sa, oubyen tou, si nou pa itilize te, yon ti cha, nou itilize yon ti fwi pou nou kapab manje. Ki fwi ke nou konn itilize? Yon ti papay. Ou pa ta renmen konnen ki jan yo rele papay? Papay mamão. Papay mamão. Alò, aprè sa, ou kapab, nou konn itilize plizyè sòt de fwi, m jis chwazi papay. Souvan, mwen toujou itilize papay. Mwen jis renmen papay. E apre sa, kisa ke nou itilize apre sa yo pandan soupe? Pou soupe, kòman yo rele soupe an pòtigè? Soupe an pòtigè, kòman yo rele sa? Ceia. Soupe, ceia. E ki desè ke nou itilize desè? Kòman yo rele desè an pòtigè? Sobremesas. Desè, sobremesas. Apre soupe, kisa ke nou itilize, nou fè ankò apre lè nou fin soupe? Nou dòmi. Epi, ou pa ta renmen konnen kòman yo rele dòmi? Pa gen yon gran diferans. Menm jan yo ekri, sof ke yo pa pwononse menm jan. Yo pa pwononse menm jan sèlman. Kòman yo rele, kòman yo di dòmi? Dormir. Dormir. Ebyen, e se ti videyo sa ke mwen te pote pou ou. M espere ke ou va apresye ti videyo a. Epi, mèsi paske ou te ban m tan ou. Ou te ban m tout tan sa nan tan ou, mwen vrèman apresye l e mwen ap di ou mèsi de tout cœur. Bye bye. Mwen renmen nou anpil. Ciao, ciao. N ap wè nan lòt videyo.